Lavi, gad kòman m ap pase mizè, m ak madanm mwen la. M pa gen anyen m ba madanm mwen, tout sa, tout sa, tout sa lavi ap fè mwen, lavi, tout sa m fè lavi a pa bon mwen. Sa pou m ta fè? Fò m oblije, m ap oblije al kapital, m al dèyè travay kapital. Ay jan m wè bagay la ye la, li pa bon mwen, li pa ye, bay mwen kouche la dòmi tout jounen, bagay anyen pa mache, madanm mwen la. Malgre sa li pa banm move jan jan m ye al pran m konsa men jan bagay la m ap oblije m pral oblije rele l pou m pale avè l m ap oblije al kapital kanmenm al dèyè travay. Pa chita pa chita pa bay timoun bay fò nou peye kay fò nou ba timoun manje bagay ou konprann fò nou manje. M pral oblije al kapital pito m al dèyè travay kapital paske madanm mwen la nou gen anpil tan ansanm nou gen bon tan la m pa nan travay fò m oblije fò m mete pye m deyò m konn sa m ap fè. M pral oblije rele madanm nan m pale avè l mwen. Chérie! Wi? Vini m pale w silvouplè. Bagay yo pa bon menm, bagay yo pa bon mwen menm, fò m oblije, fò m oblije pati. Pale. Kòman chérie? Chita la non. Sa w gen la, m wè w pale twòp. Ah. M ap di w sa pou konnen ou p ap fache. Sa m pral di w la. Di m chérie, di m. Ah jan m wè bagay yo, bagay yo pa bon pou nou la menm. M ap oblije, m ap oblije, m pral dèyè, m pral kapital, m pral dèyè travay. Kapital cheri? M pral dèyè travay. Sa w pral chèche kapital papi? M pral dèyè travay. Chita la pa bon pou mwen, pa m fè tout tan sa la chita, dòmi tout lasent jounen, nou pa gen anyen, nou pa, fò nou peye kay. Fò nou, fò nou fè tout de mwayen pou nou voye kòb pou timoun yo. Fò nou pa ka ret chita konsa. Ah papi m pa wè kapital la m pa renmen sa m pa renmen ide w gen an cheri pou ale kapital. Chita la eske nou gen nou pa gen nou pa gen kòb nan men nou. Ti kòb nou te gen tout fini. Tout ti kòb nou te gen fini nou pa gen anyen n ap fè la. M gen bon de 3 jou chita lakay la dòmi leve. Hein eske nou pa ka fè l konsa m ap oblije al kapital. Ah papi ou pral kapital kite m pou kont mwen cheri. Bon cheri jan bagay la gen bon demen zèl menm m prale. Ah m pa renmen sa cheri kòman w ta fè konnen Pou al kapital kite m nan yon kay poukont mwen, mwen pa gen okenn moun avè m nan kay la, kiyès ki pral ede m nan kay la cheri? Cheri ou pap gen anyen pitit Bondye la avèw Bondye ap ede w la an atandan m pap chak samdi map vini. Ah cheri m pa renmen sa m pa renmen ide sa cheri ou ta chèche travay nan zòn nan la cheri ou pa ta ale jous kapital papi. Pou dat m la cheri m pa jwenn travay so sa m fè map oblije al kapital pito. M konprann sa w di an papi ou prale kapital pito men cheri men m pa renmen kapital la non. M te gentan rele pou yo fon plas travay pou m, moun nan rele m li di m li jwenn travay la. M ap oblije ale pito m al dèyè m al nan travay la pito. Cheri pa ale non papi. Non cheri fò m ale. Tanpri papi. Fò m ale cheri, fò m ale, fò m ale. M ap prale m ap vini chak samdi. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen bagay, chak samdi m ap vini cheri, ou pa bezwen kriye ok. M a ou la pou mwen, m a ou p ap kite m. Konnen san lajan nou pa san lajan anyen pa ka fèt. Fò nou gen kòb pou nou fè tout sa nou bezwen, ou konprann. Ou pa bezwen kriye cheri, m prale samdi leve m ap vini. Cheri bon, nou pa gen kòb lakay la, nou pa gen anyen. Tout ti kòb nou te gen tout fini. E fò nou gen kòb pou timoun yo, fò nou peye kay. Nou pa ka ret chita la konsa. Fò m oblije ale, fò m demen se demen se kon jou fò m oblije al travay. Ebyen cheri kòman w di sa menm mwen menm m pa dakò. Cheri w ap ann nou antre cheri. Men m pa dakò non papi. Non m prale cheri m pa ka pale, fò m al travay. Chita chita lakay la pa bon pou mwen. M pa dakò kapital la cheri, m pa dakò. Bon, genlè m ap oblije soti la, m kite madanm nan ap dòmi la. Bon, lè l leve, lè l leve m konnen li pral, li pral, li pral fou. Ay, m kite l ap dòmi la, m pral oblije al travay pito, bon. Bon, m oblije pati, ban m al travay. Kounye a lè l leve la, m kòm m kite yon lèt pou li anndan, l ap wè lèt la. M ap oblije pati m al travay. Ban m ale. Apa l gentan nevè? Hey! Menm leve maten an, m pa wè Junior. Ebyen, l ale kapital vre mesye. An tout sa m fè l m di l pa ale. L ale. Kòm e nan tenten m t ap pase l tou. Bon, m wè m tou abiye an dèy pou li la. M tou abiye an nwa, vle di m tou fè antèman l. Poutèt jan m te bezwen retire nèg sa nan kòlèt mwen. Nèg sa tèlman anmède m. Tout jounen p ap janm al travay, nik chita, kouche, ou pa ka fè yon ti sòti, ou pa ka fè anyen, epi nèg sa ret la ap pede anmède w. Kounye a m pral soti nan lari a la, pou m wè si m ap jwenn yon ti grenn nan lari a, epi pou vin dòmi avè m nan kay la, mwen menm, sa l panse? M pral dòmi pou kont mwen? Hey! E dwe m ta dwe l sa. Ban m soti nan lari a epi pou m jwenn yon ti grenn epi pou m ka poze. Paske m p ap dòmi pou kont mwen, mwen menm. Sou do pye l dirèkteman m pase la. Jodi a fò nou fini kanmenm. Waw, yon ti grenn k ap vin la. Waw. Madmwazèl, silvouplè. M pale w silvouplè. Silvouplè, m pale w silvouplè. Silvouplè. Bonswa. Non pa m se Evenson. Non pa m se Julie. Ah, ok. Non an bèl menm jan ansanm avè w. Kounye a w pase m nan tenten? Mwen se nan tenten. Bon m di w bay verite. Oh, nou menm gason nou toujou pran tan nou pou nou pase fi nan tenten. Non, pa, non, non, an palan, an pasan, èske ou pa rete, ou rete lwen la osinon ou prè a nan pase m ba nou nan katye a? Oh, sa pou fè kay mwen mesye? Non, jis mwen bezwen. Ou bezwen kase kay la? Non, non, mwen jis bezwen konèt ou. Mwen jis bezwen konèt ou plis paske lè yon nouvo moun fè konèt sa, li ka konèt li plis. M pa ret lwen. M prè a la mwen. Ok, kote ou prale la? Bon, kote yon ti zanmi mwen gen ki kay papa l, ou konnen. Papa l toujou ap ba l pwoblèm, dja m pral chèche l la pou l fè yon ti soti ansanm avè l. M panse sa t ap yon pwoblèm si m te ka akonpanye w, sa p ap pwoblèm, sa pa deranje w. Oh, ki lè ou te gentan rekonèt mwen pou gentan mande m pou w al akonpanye m la? Mwen jis mande m ka akonpanye w nan wout la, men sa pa yon pwoblèm. M pa sa yon bagay mal li ye pou sa. Men m twouve w rapid tou. Non, men paske mwen rapid, ou konprann? Mwen jis di w sa. Ou rapid anpil. Non, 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 non. Wi, ou rapid. Poutèt m pa ka fèk wè w epi ou gentan bezwen akonpanye m. Bon, koubyen di w vrèman m rapid? Kounye a, talè w pral mande m pou m al sou kabann avè w? Non, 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 pa gen sa. Vrèman rapid, vre, ou konprann, paske depi mwen renmen w, pa, ou ka twouve sa biza, paske premye fwa mwen nou wè lòt. Mwen di mwen renmen w, ou konprann. Men depi m wè yon moun, san lala avè m menm tou. Depi mwen nan stil mwen, mwen jis konsa. Bon, ok. M p ap rete non, m pwale. N a wè yon pwochèn fwa. E wi, men m pa panse sa ap deranje si l ap nimewo telefòn ou. Bon. Ok, m ap ba w nimewo a, men m ap ba w nimewo a, pa anmède m. Non. Ok, ban m telefòn ou an menm. Men li. Ok, mèsi. Ou mèt rele m nenpòt ki lè. Nenpòt lè. Pa tèlman kenpòt lè non, poutèt m pa renmen moun menm. Non, pa m pa di sa. Enben ok. M ale. Dakò. A la pwochèn. Waw men. M pa ka pa mwen ban manzè yon bri kanmenm paske manzè twò anfòm. Fò m rele kanmenm wi. Mezanmi, m gen 2 ti moun la. 2 ti medam sa yo, se sèl tout jounen chwat chwat nan telefòn. Chwat chwat ki pa ka fini, yo p ap lave veso, ata pise yo p ap jete. Depi w tande jou y ap leve, se annik pran telefòn nan, chwat chwat, chwat chwat ki pa ka fini. Mwen m pa konnen menm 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 m about, m about, m about. Gen yonn, tout jounen, sa ki rele Danslin nan. Daslin Lili, tout jounen m pa konnen, genlè, genlè l ap flannen. Si pa t ap flannen, tout jounen, li pa ta nan koze a telefòn, telefòn ki pa ka fini. Kounye a m pral fè yon ti chita la, kounye a m ap tann yo vini, m pa konnen. Grangou nan mouda w wi. Manman yo kite yo nan men wi nan move kondisyon. Kounye a m pa konnen menm menm grangou nan mouda w wi. Yo li li depi w tande yo fin pran bagay, se tchwat nan telefòn. Enben, sa pou m di lavi. Hum. Bon, e pa m kite soulye an wè mezanmi. Respè wi. Sa k ap fèt la granmoun? Ah, ou konnen. Oh. M la m ap gade. W ap gade vre. Sa w gen la? Grangou ak nan mouda mwen. Nou menm granmoun sa yo, nou p ap janm pa plenyen grangou. Oh! E nou sa pou nou fè? Hey! E kote medam yo granmoun? Sa w ap fè avè yo? Sa m ap fè avè yo? M pral manje yo nan dyab. Kot medam yo? Jan w parèt avè tèt ou tou gridap la. Oh, gad kòman granmoun frekan. Timoun yo tou deja pa bon nan men w, m ko gate yo pi mal. Non, granmoun ou frekan anpil. Pa gate yo pi mal nan men w. M di w sa, ou frekan anpil. Kote, Dachin! Wi, papa. Wa ke Jenny, vini pale nou. Oh, sa k ap fèt la, medam? Oh, sis. Kijan w ye la? Manman e papa. Nou rekonèt ti gridap sa? Papa, kòman fè rive l konsa? Ki gridap la, papa? Si m pa rekonèt yon moun, mwen vin avè cheval fò di se yon Ou ta mande m ki kote demwazèl la soti? Kisa m pa flanke w yon pataswèl? Bon papa, chak jou w ap joure. Chak, men, anndan kay la te met pwòp, w ap joure. Nou te jete pise a deja. Kann dat. Hey, gade yon bagay. Oh, medam, papa nou dwòl. Si w konnen di se manti, si w konnen di se manti toutan w ap pran yo, w ap pran yo ay nan libètin ansanm avè yo, yo pa janm, yo pa janm jete pise, m pral pran pise a m moutre w. Moun konn fè chwa pou moun, sa granmoun sa ap di la, moun konn gate moun. Papa sa ap di la? Se menm salòp la nou ye. Oh, granmoun ou frekan e ou pwòpte lakay mwen pou mwen? M te ka pwòpte wi. Talè ou pral mande m pou pwòpte sa m konnen m konnen an pou mwen tou granmoun. Kounya ou konnen w jèn jan w ye la wi. Mwen menm, nan ri pa m lan, nan ri pa m lan, ayayayayayayay. Lè m te di w. Timoun papa nou kannay wi. Lè m te di cheri. Lè m te di, m te kanpe an katalòg, m te di cheri, je t'aime. Ou te di de tout mon cœur, ay! Ayayayayay! Mwen li li la tande nan ri pa m lan, ayayay! Papa chita, chita, chita. Dayè papa, papa gade, dayè m Èske w gen moun deja cheri? Se Delvi, e pa sa. Papa, ou ti moun ki rive nan sa wi. Ou timoun li ki demon nan. Pa di la, li gen panse kèk granmoun wi. M pa t konnen. Papa ou wè m sou baton menm jan avè l? Non! Ou ka wè l konsa. I fè fò di pa ka kraze yon ze, epi ka kraze yon je, yon kokoye fè. M ap fini tande granmoun. Papa mwen yo di w. Granmoun sa pès. Tann mwen la timoun. M pral pran chèz pou nou pou n chita. Mèsi cheri. Mwen menm m pa gen anpil chèz lakay mwen non. Achte. Ti Sona stupid anpil wi. E konsa lè wi, ou mizè m ap pase avè l lakay la. Ou menm men telefòn nan, ou mèt antre anndan wi. M pral pale yon bagay a Sola, ou mèt antre anndan. Ok. Di m non madanm, sa k ap fèt? Ey, talè m gen yon apèl m pral resevwa sou telefòn nan, ou mèt tann mwen anndan an lè fini m a ba ou. Tande m gen yon apèl. Talè m ap pote l pou ou, m gen yon apèl. Wi. Ou konnen pitit la, m pa granmoun sa. Papa m chak jou ap joure m. Sa? Ah, m te mèt chita, li fè m leve, ou wè l ap pran gwo gòl frèt li pou l vin kloure dèyè m. M te mèt pa fè nan. Papa w dwòl anpil. Pitit, ou konnen, Junior pati a. Kounye a, mwen kontre avèk yon ti gason la, pitit. Kounye a, ti gason t ap koze avè m, li te di m li pral rele m wi. Li te di m l ap rele m, m pa konn kilè. M pran pòz m pa sou sa, ou konnen m pa ka montre w tèlman sou sa. M pran pòz m pa sou sa. Men, oh, pandan m ap pale avè w la, men li tou rele m. Alo, cheri. M la wi. Ah wi, m la, m poze m. W ap vin wè m? Sa w gon cho konsa ti gason? Enben ok, w ap wè de, w ap wè yon gwo bagay. Ou mèt pase pa devan gwo kay ou konn wè nan zòn nan, ou mèt pase pa dèyè l e la m rete. Pa dèyè a, nan ti kay ou wè ki pa dèyè a, e la m rete. Non, mari m pa la, li p ap fè w anyen. Bon, ou pa t konnen m te gen mari lè w t ap pale avè m nan. Enben ok, m ap tann ou. M ap tann ou ok. Bye. Vini pitit, m ap tann li, m ap prezante w li. Ok. M pa rayi ti gason an non, men ou konnen, m pridan. Ou konnen pitit. Oh, bèl twòp vini la. Bèl moun ki devan. Bonswa. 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 Oh, sa k ap fèt mesye? Oh, m pa gen anpil chèz lakay mwen non. Non, pa gen pwoblèm non, m bon la. Chita non. Enben, chita. Oh, ou mèt chita, dja li menm li vle kanpe. Enben, ou fon ti chè manman tou. ba zanmi w, pou w ka. Se zanmi w pran. Misye zanmi m, mwen bay sa yo, nenpòt kote nou toujou ansanm ak misye sa yo. Gen bèl ti zanmi avè w la wi. Wi, ann al chita lòt bò la. Petèt moun yo ka gon pawòl pou yo di. Ah wi, ou ka chita la, chita, ou mèt poze nou, ou mèt rilaks wi sista, ou mèt rilaks, se yon bon moun wi. E pa moun ki pral nan bagay, ok? Ok. Mesye, yè swa ke m fè yon rèv. M wè mwen kontan yon bèl dam jodi a. Mwen mande l men bagay sa yo. Oh, nou pral konnen wi. Non, m pa konnen men. Se pa sa anpil nan telefòn. Se pa sa anpil, anpil nan telefòn. Bon, m pa menm konn si w pa gen madanm non. M pa konn si e pa blofe w vin blofe. Non, gen yon blofe. Ou wè blofe make nan figi m? Non, pa di sa cheri. Oh, ou pa janm konnen, on ne sait jamais. Depi ou fin ban m nimewo telefòn an, m te ka di w m pa ka dòmi lannwit. Menm manje m pa ka manje non prèske. W ap fè m ri. Wi, e vre, reyalite. Ou kwè sa? Pou sa m ta ba w manti? M pa janm bay moun fi manti ditou non nan vi m. Poukisa w renmen menm? M pa ka esplike ditou. Se ke depi menm fwa m te premye wè w la, dja, lespri m se nan ou menm senpleman m ap panse. Senpleman nenpòt bagay m ap fè, depi ide m frape sou ou dja, m tou. Bon. Cheri, li toujou di n ap cheri, n ap cheri. Non, m mete l konsa. Non, non, m pa pale avè w mete nan bouch mwen. M mete l konsa, e paske m abitye mete l konsa, se ki fè m mete l. Èske se pa se menm pou m depi mwen la, mwen sispann pou. Pa gen pwoblèm. M santi sèl la konn, sa konn toujou konsa. Fini? Mwen sèl la konn gaye fè m la m santi m kè m bagay la konsa. Enben ok. Men nou poko menm byen abitye, ou konsa mete men. Non bagay, non bagay pou m cheri a. Ebyen ok cheri, m dakò pou m ansanm avè w. M ta swete ou pa fè m soufri. Kijan m fè w soufri a cheri? Kijan m te ka fè w soufri? Wi, m ta swete w renmen m tout bon, a vle di w pa sou blòf. Non, non, pa janm bagay konsa. Mwen sèl moun ki pa janm bay moun blòf, pa janm blofe moun ditou. Ou konnen. Men, m te ka di w byen, vrèman. Tankou m ta renmen envite w fè nou fè yon ti sòti bagay sa, nou ka pran ti plezi nou bagay sa. Paske, menm ke nou pa gen anpil tan, rekonèt men lanmou pa gen sa ladan l. Ebyen ok. M ap. Ok. Ebyen, kounye a la m santi m byen, wè a sa m ap fè bon bagay sa. Ok. Se la w ap panse. Cheri, ebyen, ou konnen m pa p rete non. M pral mennen timoun yo ale, ou konprann? Petèt m fè yon ti tan pale la. Ou konnen sa e papa yo m renmen yo, m pral mennen yo ale epi jan w di m nan, n a sòti ansanm. Sonje sa m di w pou nou sòti, ou konprann? Wi, pa gen pwoblèm. La n ap sòti. Wa rele m, m rele w. Wi, pito w rele m pou bliye, petèt m renmen bliye, ou konprann? Enben ok. Ey! Rele sò la non. Ebyen, kounye a la nou va. Jenny! Wi, n ap tou Jenny! Jenny! Oh. Jenny! Apa w t ap tou ret anndan? Piga w di m konsa w al la fèm anndan, w al manje bagay mwen anndan. Manman tou pa frekan ou menm. Ann ale! Ann ale, talè nou tou, papa nou tou frekan, yon vye granmoun tou soumoun. Tou soumoun. E kareman li prèske mande m fanm. Ann fè wout, ann fè menm wout pepe a. Wi, ann fè wout sa. Ann ale non. Ann ale. M pa gen linèt, m pa ka wè ki lè fè la. Wè. Men 9 è, 9 è diswa. 9 è diswa yo poko parèt sou mwen. Yo poko parèt an wen wen. 9 è diswa. Men lyann sa jodi a li m ap fè mouda yo, m ap fè latcha yo. 9 è diswa yo poko parèt an wen wen. Li prèt a 9 è edimi. Bonswa papa. Bonswa papi. Kijan nou ye? Vini, vini kote m. Prese, prese. Flanke nou ajenou. Oh, papa, poukisa? Sa n fè? Flanke nou ajenou pou nou pa. Lè sa se lè dyab li ye. Papa, ki lè li ye la? Lè dyab, papa. 9 è di swa. Bondye pa manje nou lè dyab li ye. 9 è di swa. A minwi lè dyab la ye, papa. Lè sa pa lè pou tifi nan pelerinay. Papa, bon, e kay zanmi m nan yo te ye. Ou pa t wè l te vin dèyè nou la? E sa k fè li pa t mennen nou man? Paske li gon moun ki ale ki vin lakay li, papa. Timoun! Koute wi, m ap di nou yon ti chante. Tifi se pwazon, ti gason se renmèd. Tifi se pwazon, ti gason se renmèd. Fò nou konnen se pwazon nou ye pou ti gason yo wi. Han. Papa, e pa konsa mizik la di non. Kouman li di? Mizik la di konsa, ke ti gason se pwazon e nou menm nou se remèd. E konsa yo konn di. Ah, ou konnen m pèdi yon lèy. Men! Nou dakò. Te m chita, te m chita, te m chita. Men, se pou nou fè respè nou. Lari a pa bon kounya. Kote lari a pa bon, sitou Jenny Lili piti. Men ou Lili, m konnen ou livre. Ou livre wi. Ki jan m livre a, papa? Ou livre. Ki jan m livre? Ou livre nan zen gason. Ou livre. Paske ou pa respekte m. Se paske manman nou, non, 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 non. M pap kale nou. Bon, ou kenbe fwèt la, papa. Non, m pap kale nou. Si nou fè sa ankò, si nou fè sa ankò, m ap pran rantcha nou an maryaj. Non, m pap kale nou. M gen mare sa rive nou ankò. Bon, m te gen vye bèf, m al chache. Bon, se lè dyab papa yo tou pral dèyè. E ou pral dèyè, kisa ou pral dèyè? M te gen vye bèf, m al chache sa, bagay m met nan pye m, m al chache vye bèf anba. Papa, bon li 9 è, ou pa chache, ou pa chache bèf. Tèt ou pa la. M t ap tann nou, m t ap tann nou, m t ap tann nou vini. Se lè dyab, papa. M t ap tann nou vini. Jezi, papa, nou manke pran wi, pitit. Gad gwosè gòl papa m ta pral kale. Gade. Kounya la. Gade, bon men se sou mwen. Oh, sou mwen non sè. Oh. Gade. An nan tande sista lè fini pou l pa di kwa dyab ap manje nou deyò a. Lakay li a. Wi. Lilit. Oh, hey, Marielle. Chérie. Oh, sa ki la madanm? Oh! Dat m pa wè w piti. Dat m pa wè w chérie. Vin chita non. Kòman ou ye menm? Ah? Vin chita m esplike w pitit. Mari m soti wi, li t al travay kapital. Tout sa m fè m di l m pa ale pitit l ale. Kòm, tout sa w fè pou l pa soti, l soti. Wi, li di m li p ap rete, fò l al chèche lavi, blablabla. Ah. Non, si l di w fò l al chèche lavi cheri, ou konnen depi w deyò, ou deyò. W ap jwenn lago kanmenm. Si w wè li ale travay, sèke li pa vle rete chita nan kay la. Rete chita tout jounen nan kay la, nou pa gen lajan, nou pa gen kòb e ou konnen tanzantan ou gen bagay w ap peye, se fi ou ye lè w nesesite. E pa anyen non, tèt li cho ou konnen, depi w gen madanm se yon lòt bagay diferan. M dakò ak sa w di a wi pitit men fòk ou konprann m nan yon kay poukont mwen epi pou yon nèg nik leve konsa l ale. Men cheri li pa ale nèt l ap retounen. Pa janm konnen, on sait jamais, ou konn si l pa gentan mouri tou. Mouri? Wi. Oh jan m tande kapital plen ti gele sa, ou konn si nèg sa pa gentan mouri? Li pa, non. E pa tout moun ki sòti nan lari an ki sòti menm jan avè mwen menm ansanm avè w. Ok se pa tout moun Bondye bay pèmi tiye. Humm pitit pa e ou k di sa. Ou pa janm konn si ti gele pa gentan touye nèg sa kapital. Cheri mwen di w non. Bon mwen menm pou mwen m kwè l mouri. Men konbyen jou l gen deyò menm? Bon misye gen semèn wi pou m byen di w misye gen semèn. Nou pa pale nan telefòn? Nou pa pale nan telefòn ou konnen son sèl telefòn nou 2 a t ap sèvi nan kay la kounya l vin ale nan men m li kite telefòn nan. Kounya m panse li pa pran minit e poutèt sa li pa pran minit nan men zanmi pou li la vle di misye son moun ti gele gentan touye l deja epi mwen menm anfen bon m pap baw e a la rechèch mwen ye la pou m jwenn yon ti grenn mete nan kay la avè m poutèt m pap ret poukont mwen. Men Liline mwen pap baw konsèy pou chèche yon moun rete nan kay la avèw non. Si se yon fi parèy ou ok men si se yon gason mwen pap baw konsèy sa non. E nou gen sistèm sa nou menm ayisyen. Ok si se yon fi parèy mwen e si kounya m met yon fi la l tonbe fè madivin avèm pa pito se yon gason m mete. Men cheri sil kite w nan kay la lèl vini li jwenn yon lòt gason nan kay la ou pa konnen sa pral kreye yon gwo pwoblèm nou pral kòmanse nèg sa ka kòmanse antre ka kòmanse bat ou rete avèk jis li tiye w. Gade konsèy ou a pou ou e konsa w ye menm ou menm gade konsèy ou a pou ou. Ebyen cheri kisa w vle pou m di w la? Kisa ou vle pou anyen anyen dja ou pa gentan di sa pou di an deja. Ebyen fòk mwen di w konsa pou chèche yon gason mete anndan, m pa ka di w sa cheri. Pase, ok, ou menm nan tèt ou. Ou pral di m fè tifi fidèl ret tann li? Ou menm nan tèt ou, ou mete sè ke li pa rele w, li mouri. Mwen menm mwen di w non, se pa tout moun Bondye bay pèmi tiye. Ou pa janm konnen. Bon, antoulèka, machè, si w bezwen l, ou ka al chèche l kote l ye a. Ou pa bezwen vin pase MT m tan parabòl, ou ka al chèche l, al jwenn li. Ou pi sansib pou li konsa, al jwenn li. Non cheri, mwen pa sansib pou li. Lè mwen zanmi yon moun, mwen zanmi tout ou menm. Wi. Mwen zanmi tout ou menm. Ou tande? Mwen menm, non. Mwen menm lè mwen zanmi yon moun, mwen zanmi tout ou menm. Mwen pa zanmi, mwen pa zanmi w sou po, epi lè m wè w, m gen pwoblèm. Mwen te panse w t ap vin la, se yon bagay serye w t ap di m. Vo mye w ale tande, w ap fè pi byen. Retire kò w devan pòt lakay mwen. Bon apati de jodi a nou te zanmi, nou pa zanmi ankò. Ou konn poutèt kisa? Poutèt m wè tenten w ap pale nan tèt mwen. Ale! Men Liline, se pa konsa pou w aji Liline. Mete w deyò Mariel, Mariel ale. Ale. M pa bezwen w kòm zanmi ankò. Ou mèt al jwenn li wi. Al jwenn li, al jwenn li kapital. Al jwenn li.